What's up, y'all? It's your girl Gita and I'm back avèk yon lòt video. You know, I'm back avèk yon lòt video. Guess! Ki sa k pral pase la? Yo vin prank Gito. De moun sa yo, Baby avèk Princess, yo sot prank mwen la. Sa ou pa bliye al ba yo love la, ok? Princess, nou konn ki moun? Moun ki pa janm pè moun nan, ki toujou ap pale de LGBT an. So, al ba Baby love mwen tou. Al ba baby m love, ok? So, al ba love, anpil love, you know? Al ba de moun sa yo anpil love sou YouTube. Fè yo rive 2K, you know? Let's go! And then mwen preske rive a 5K, guys. So, let's go! Nou pral tande prank lan. Nou pral tande koze. Just get tann, you know? Rete tann. Nou de a mete w pran, like, m pa vle se nan bouch moun pou tande oubyen si w ta wè m pataje foto Chnay yon fason pou ta pran l mal, so. Ok, so ou di konsa ke ou menm a Chnay nou gen feeling pou nou de, right? Yeah, since nou pale sa fè prèske 2 mwa edmi depi ke nou nan yon amitye, so. So, kòman nou santi nou antre nou menm? Nou santi relasyon ap byen mache oubyen m pa konnen? Se vre m te di m pa p antre nan relasyon long distance, but, so, men, mwen menm tou bò kote pa m, mwen, moun mwen avè l la, m jis nan kay, nou pa ansanm ankò, paske bagay yo yon ti jan dejenere. So, nou jis, chak moun chèche wout pa yo. Since nou kòmanse pale, epi mwen menm m te jis vle, pou m sensè ansanm avèk ou. Kòmsi m pa renmen kòmsi lè m zanmi ansanm avèk moun. Tankou wè yè nan live lan, m te vrèman pa santi m byen, you know. Ok. Koz ou ap sipòte m, bagay sa yo, ou t ap pale ansanm avèk mwen, epi kounya, you know. M te santi sa, like, messed up, you know. Oh, ok. Bon, anyway, so m pa ka di nou anyen. Se sa, on sèl, so, Chnay, poukisa w konn bagay la and then ou pa janm di Gito anyen? Non, paske, se pa pou anyen non ki fè m pa di w sa, paske m konnen ke ou renmen m, m renmen w depi lontan, men m te vin sispèk ke relasyon an pa t vin rive yon lè l ap plede degrengole, epi kounye a m te vin jwenn yon moun ki toujou ap kanpe bò kote m, so m te vin pè jan w ta pral aji, paske m konnen ke ou se yon moun ke ki pa renmen bagay lè moun cheat sou ou, bagay sa yo, se sa k fè ke m te vle se pou nou te vin di w sa, ou konprann, pou te ka pase pi byen toujou, ou konprann. Oh, ok, ok. Sa vle di, depi tann dat sa, ou menm avèk Princess n ap pale san ke m pa konnen. Right, Princess? It's like, it's 2 mwa sèlman, sa pa gen lontan, ok. Oh, 2 mwa sèlman w ap pale avèk madanm mwen, and then, kòman sa? Baz, li pa pou ou ankò, li te, ok? Just chill. Si w te bezwen l, ou t ap jere l byen. I mean, come on, entre nous. You know. Oh, Chnay, m pa jere w byen, cheri? M pa janm di w pa konn jere m byen, non. Se jis ke nou toujou ap fache, ou konprann sa m di w lan? Epi, lè ke m konn pa dòmi, ou konprann sa m di w lan? Sa konn ap vin fè m mal. So, ou konnen byen depi w jwenn yon moun ki bò kote w, yon moun k ap ede w simonte tout bagay, epi yon moun ki toujou la pou ou, w ap toujou gen yon feeling pou moun sa. Ok, so m gen yon kesyon pou nou de a. N ap tande m? Talè, ban m 2 minit, ok? Ok, Chnay, sa vle. Yeah, M ka pale? Ou ka pale, wi. Ok, so, ok. Kòman nou santi relasyon? Relasyon ap byen mache si nou ansanm? W ap reponn, Chnay. Ou di kòman nou santi si relasyon ap byen mache, ba, lè w fenk start yon relasyon. Se si e sèten nou fenk start, so nou gen feeling len pou lòt. M ap wè kote sa ap mennen nou. So, mwen m te jis vle sensè avèk tèt mwen, ok? M pa vle kòmsi, mwen m se yon moun tou, lè m renmen yon moun, m pa ka nan kache. So, e depi m nan kache, moun ap wè sa. Ok, wè pandan m live sou TikTok lan yè a, m te vrèman mal alèz. Like, Chnay t ap tekste m an menm tan, li t ap tekste nan live lan, bagay sa yo, m te di l, ah, e pou sa k plis fè m pa ret nan live lan, m pa t fè live lan plis. So, m jis santi m mal alèz koz w ap sipòte m, and then li la, li la, you know, gon fason m te ka anvi pale ansanm avè l, but m pa kapab paske m di bon, jodi a, m di bon, jodi a se dènye jou, fòk nou mete Gito okouran de tout bagay, so I don't know. Ok. Ok, Chnay, M pa t janm di w sa tou cheri. M gen feeling pou Princess lontan sa tou. M pa konnen si nou ka fè yon threesome, m pa konnen kòman w ap santi l cheri. Ah ah! Ah ah! Talè, talè, ban m di w. Princess, Guy gentan catch up. Guy, m konn Guy anpil. Guy ap fè videyo pa l tou, li gentan catch up sou sa n ap fè a. Really Guito? So, nou bezwen prank Guito. Hein? Yo dèyè prank Guito. Prank lan pase, prank lan pa pase mal. But Guito èske w pa pran nan prank lan? Cheri, m pa pran nan prank sa yo monchè. So depi kilè w limen kamera sa? Oh, kamera m branche sou nou la wi. Fon ti tann mwen. Ou depi lè l ap di fon ti tann mwen an, m gentan wè l limen kamera. Men pandan se tan m ap di nou fon ti tann mwen, sa nou konnen k pase. Kamera m nan ap di m ensifizan espas, m ap delete videyo. Yo dèyè prank Guito, yo dèyè prank Kina, you know. Kamera m nan di l di chaj li menm. Kounya la Guito, kote yon ti prank m ap fè la moun pa ka pran ladan l lan men. Ou konn sa k fè m konnen, depi lè m rete figi m konsa, depi lè baby ap di fon ti tann, fon ti tann m tande bri, m di humm baby pa pran nan prank lan non men kite m fon ti kite l ale toujou. Men m jan m wè l ap poze m kesyon mwen vle li pa fache. Princess, depi lè w te di bagay nou ansanm nan, depi lè w te di nou ansanm nan baby t ap gentan di what the fuck, baby t ap gentan fache. Si m te ka rele sou kòl videyo pou m te parèt nan kamera yo, fò n ta fèmen I guess. Oh my God! Why? Antouka guys, ti tèt prank lan mal pase, Guito gentan sou men l. Ou tande? Li gentan mande pou nou fè threesome. Wi. Mezanmi. Oh my God. So nou dèyè prank Guito. But ou te sispèk tou dò. Depi lè m di, depi lè m wè m di konsa Princess di l bezwen m, sa pou l fè m gen yon prank manzè pral ban mwen la. E m pa t di w sa? Guito gentan di m sa lontan. Yeah. Chney di m sa, Chney di konsa, Guito di, sa pou Princess fè m bagay sa. M di ah Guito sispèk. Antouka timoun. M konn baby anpil. Depi w wè ke depi sou lè ke l pale a, m gentan di woy, ah baby gentan pran prank lan. So m byen pran nou tou, nou ta fè yon threesome, shit. Antouka timoun, m ap mete videyo, m ap mete non YouTube yo, al abòne avèk Guito, avèk Chney, m ap, nou konnen yon ti tèt prank lan mal pase, l pa mal pase, but Guito sou men, so. So, you know, met. Antouka, antouka n ale guys, mèsi a Guito, Chney pou prank lan, prank lan mal pase. M ap pran w kanmenm, pa enkyete w. Bon kite l, n ap pran l yon lòt jou. Pa enkyete w. Antouka, m swete nou pral renmen ti videyo a, nou pral like li. Bye mes amours, n ap pale. Bye, ok. So, èske nou wè? Yo te dèyè vin prank Guito. Yo tou lè de a fè konbinezon yo vin prank mwen. Nou wè koze? Èske nou tande? Men m gentan sou men m, m gentan aranje kamera, m di talè, talè, talè. Wait a minute. Yo. So, pa bliye ale bay, al bay Princess an love lan sou YouTube. Al bay baby my wife. Ale ba l bèl love sou YouTube tou. Ale bay de moun sa yo love sou YouTube, you know. Ale subscribe channel yo a. Ale bay yo anpil love. So, Princess avèk Chney. Ale ba yo tou lè de love la. Paske yo ta pral prank Guito. Sa w panse? N ap fè yon threesome, cheri. So, pa bliye depi w vin sou channel Guito a, peze subscribe lan, peze ti klòch lan. Nou prèske rive a 5K, guys. Ann ale, nou prèske rive e nou p ap kanpe. Let's go. Bye.